M pa konn sa w wè la. Sa, se nan yon bis mwen ye la pandan m ap vwayaje. Bis la pou l distrè mwen, pou m pa wè vwayaj la long, li gen jwèt. Ou oblije ap distrè w la, w konprann. M ap jwe ti machin mwen la nan do lòt chèz ki devan m lan la. Tape ekran screenshot tonton. Men peyi, men konpayi, men moun k ap panse pou pasaje. Ooh Bondye papa kote m soti kijan n fè la menm Ayiti peyi mwen kote w ye Bondye m pa wè w nan lis la non m pa wè w nan lis la e gaz m ap mete la wi e gaz menm lè menm lè vwayaj la te fout dire 2 jou la depi m bezwen jwèt la m ap distrè m pap wè sa non kòb fèt men sèvis tande papa. Oh Bondye papa m pèdi nan fè videyo. Eske nou konprann bagay yo? A vle di wè, men kòman moun vwayaje. Eske m pa gen boujwa nan peyi m? Eske m pa gen moun k ap panse nan peyi m? Kot sa k pa ka fèt la la? Se pa nan avyon m ye non bis. Non bis mwen ye. Si m vle m ka bay moun nenpòt, nenpòt. Nenpòt, nenpòt zanana pou Sizàn pou m di men m ap vwayaje, men m nan avyon, m ap vini. Tout moun ap konprann, ap konnen wi egzakteman jan fòm lan fèt la se nan avyon ye men yon bis wi li ye. Pa gen anyen non. Ou wè kisa yo mete? Sa vle di m pral kontinye la m touch. Pi m kontinye. Se lè m rete, se lè m rive bon mwen m ka pase kote m prale a. Ou konprann? Se pa nan e nan tèminal m ap rive m te ka pase kote m prale la paske m ap distrè m nan ti jwèt mwen la, ou konprann. Sa vle di m pa menm wè, menm mande m ap mande pou machin nan poko rive paske fò m si m ap distrè m. Jezi m pa konn kilè n ap n ap fè yon pa non. M bezwen peyi m nan. M bezwen peyi m nan fè yon mwayen, fè yon jan pou l avanse mezanmi. M pa ka pa filme bagay sa a, ou konprann. Ann swiv li, ann gade l, Jezi konnen. Tchaw tchaw, reyalite kache ap moutre w tout bagay. Pa bliye, pataje, epi abone. Tanzantan m ap moutre w ti bagay yo, m vire l pou w ka wè l, ou konprann. Ay wè, jwe m ap jwe la, ou konprann. Sa vle di, pandan m ap vwayaje, yo ban m kote pou m jwe. Pou m pa wè, pou m pa dekouraje a vwayaje a. Èske m ap ka pa retounen nan bis sa ankò? Jamè monchè, depi m ap vwayaje monchè, m konnen m pral jwenn ti jwèt mwen pou m distrè m. Bis sa deja manje lajan m. Tchaw tchaw, a la pwochèn. Se te reyalite kache.